Hey, mwen espere ke nou anfòm, donk byenvini nan nouvo videyo sa. Alò, videyo jodi a ap fèt trè rapid paske se yon ti videyo ki trè cool, trè rapid, ok? Ok, sou Instagram mwen te di nou poze m de seri de kesyon ki gen rapò ansanm avèk premye fwa. M pa konn si nou wè jan de videyo sa yo deja, premye fwa ou fè tèl bagay, premye fwa ou fè tèl bagay. Nou konn cheve sa deja, Ali Grace Hair, ok? Perik 13 pa 6 m kwè, 16 pous. Donk, san nou pa tade plis, nou prale dirèkteman nan kesyon yo. Mwen te mande sou Instagram pou nou voye pou mwen de seri de kesyon ki gen rapò ansanm avèk premye fwa. Se sa k fè mwen envite nou al swiv mwen sou Instagram. Si nou poko fè sa, n ap wè li ekri sou ekran. Ok, nou te voye pou mwen yon bann kesyon ki ase enteresan. Mwen ap jis reponn ansanm avèk kèlke paske kesyon yo te anpil. Mwen pa ka reponn ansanm avèk tout, sinon videyo a ap vrèman twò long, ok? Premye fwa ou te tape yon gwòg di, kòman sa te ye, ki feeling, ki te reyaksyon ou? Premye fwa m te tape yon gwòg di, premye fwa m sonje m te sou vrèman, se te jou kominyon m. E te gen yon boutèy Barbancourt 5 etwal sou tab lan, yon gwo boutèy. Epi mwen, le landemen, mwen bwè li, mwen bwè vrèman prèske tout boutèy lan. Epi apre sa, m tonbe pale tenten. Lè yo mete m nan machin papa m nan, epi yo mete klimatizè, mwen m ap pale. Pè a te di m pa fè peche, mezanmi m fè peche, m pral nan lanfè. O Jezi, m pipi sou mwen. Like, e m pa t janm konnen, se annapre y ap di m kòmsi tout sa m te di yo, bagay sa yo. Vrèman, se pa yon bon bagay. Lè w wè yon bagay ap rive w, ou pa konnen sa k ap pase, se moun k ap di w kijan w te ye, moun k ap di w tout sa w te di, epi lè w ap di, like, mwen menm ki di tout bagay sa yo, like, yo di, oh, pè a te di m pa fè peche, m ap kriye. Pè a te di m pa fè peche, men m fè peche, m pral nan lanmè, m pral nan lanfè, mwen sou, mwen sesi, mwen sela. Se te vrèman, se te jou sa vrèman m sonje ke premye fwa m te vrèman sou. Premye fwa ou goumen, si w te fè l deja. Wi, m fè yon story time deja pou m eksplike jan m te goumen avèk yon timoun nan lekòl mwen. M panse lè m t ap fè twazyèm ane paske li pa t vle avanse ban m chita, olye l te avanse ban m chita, e grafwen l te grafwen m, donk, e pouse l te pouse m, e mwen m te wole sou li. Premye fwa ou te rankontre ak Lisaz, kijan w te santi w? Oh! Premye, mens, premye fwa m wè Lisa, m di, nan kè m m di, woy! Gade se yon ti chèch fanm menm jan avè m, woy! Gad jan l bèl menm jan avè m! Premye gran pwojè ou reyalize? Premye gran pwojè m reyalize, m pa konnen du point de vue pwofesyonèl, premye gran pwojè m reyalize, se antreteni chanèl mwen an, epi fè biznis mwen, m vrèman gen bann gran pwojè. Fè biznis mwen an, antreteni chanèl mwen an, epi jere yon kou online. Se vrèman 3 gran bagay ke mwen reyalize. Vwala, m ka di sa konsa du point de vue pwofesyonèl. Ki premye fwa ou pase nan fenèt pou w soti al rankontre ak mennaj ou oubyen yon zanmi w? M pa janm, bagay sa yo nan tele m wè yo, ok, paske m pa janm gen entansyon sa. E menm si m ta gen entansyon sa tou, m pa t ap janm ka fè l paske fenèt lakay mwen gen fè ki bare l. Like, pou w ap soti nan yon fenèt, m pa, m prefere bay yon moun, bay moun lakay mwen yon manti pou m soti olye, anfèt, m t ap prefere, anfèt, se pa ke m ap fè l non, paske kounye a, nenpòt kote m vle ale a, m ka ale, like, pa gen moun ki pral anpeche m, depi m jis di, a m pral tèl kote wi, epi ok, fini, m pa pral kòmsi bay manti pou m al yon kote. Men, m pa janm gen entansyon sa. M vrèman pa konprann moun k ap se, k ap sove nan fenèt pou al yon kote. M pa gen entansyon sa. Entansyon bay moun k ap vòlè, bay vòlè. Ki manje prefere w? M pa gen manje prefere. Ki laj ou? Mwen pral gen 21 an. Ki premye fwa ou fè yon ti goumen? M fè yon story time de sa deja. Premye fwa ou bo? Timoun fè respè nou tande. Premye fwa ou pran yon desepsyon ki sèvi w yon leson nan pou lavi w jiskaprezan. M pa yon moun kòmsi m ka di ki konn ap pran desepsyon nan lavi l. Paske bagay sa yo m plis wè bay ansyen moun, vye granmoun, bagay sa yo. Men si m t ap pran yon bagay ki rive m kòm yon desepsyon, se t ap, m pa konnen si nou sonje sa, lè, si n te gade videyo kote m t ap di tout biznis mwen te konn fè, se lè yon moun ki te nan menm lekòl ansanm avèk mwen, m te monte yon kamyonèt ansanm avè l, epi li rete devan tout moun, li di, e pa ou menm m konn wè ki ap vann sosis bò lari an Dèlma. M panse se t ap sa, paske se te yon bagay ki te vrèman deranje m nan yon sans, men pou otan m pa t fè yon bri ansanm avè l, m te jis ba l yon bèl repons ki trè saj, ki trè, like, jovial, ok. Donk si w poko gade videyo sa, m ap envite w al gade videyo sa, petèt w ap konprann mye. Men sinon, m pa yon moun kòmsi ki gen, ki pran desepsyon, ou wè li fè m de, no. Timoun, yon timoun mwen ye! Jèn timoun mwen ye, m fenk ap vini. Je ne connais pas ça moi, je ne connais pas ça. Abo story yo manke m. M ap tounen ansanm avèk abo story yo, men pou kounye a li vrèman enposib pou mwen m fè abo story paske lekòl, de lekòl, vi pèsonèl mwen, m fatige timoun. Sitiyasyon peyi an vrèman anpeche ke m konsantre m sou YouTube vrèman. Men sinon, m t ap vrèman renmen. M panse m ap tounen avèk abo story yo byento. Premye fwa ou anbrase yon moun ki pa mennaj ou. Awèy! Lemond mele! Ki pi gwo sakrifis ou fè pou mennaj ou deja ou regrèt ou te fè l? M pa regrèt anyen, anyen nan lavi m. M konn wè yo poze moun de seri de kesyon kòmsi si w ta gen pou ou kòmsi retounen 5 an an aryè, èske w t ap toujou fè menm mennen menm vi an? M pa konnen si yon moun te atann li a sa, men m pa regrèt anyen, anyen, anyen nan lavi m. Anyen. Bon mezanmi, ti fèy nan m genyen pou m ta gentan ap gen regrè nan lavi m, enben, tèt pouri m fini. But seriously, m pa gen anyen m regrèt nan lavi m. Premye fwa ou goumen lekòl, mwen di li deja. Premye fwa ou bo. Premye fwa ou te panse a fè YouTube. Premye fwa mwen te panse a fè YouTube. M panse premye fwa m te panse pou m fè YouTube pèsonèlman, se te premye fwa m te fè videyo. Yeah, m pa t kòmsi gen ide fè l epi m te mize sou ide a, kòmsi m te pran tan pou m travay yon bagay ditou, m pa t pran okenn tan pou m te aprann anyen, pou m te, se sa k fè gen bann erè m wè de seri de moun ki fenk ap vini sou YouTube ap fè, m konprann yo, m konprann yo paske mwen menm tou mwen te fè yo, e m pa t jwenn yon moun pou te di m li pa t bon, men de preferans m te aprann pa mwen menm, m te aprann obsève, e de la mwen ap fè l jan m wè lòt moun ap fè l, mwen ap, you know, mwen aprann pa mwen menm kijan pou m korije erè. Mwen aprann erè m fè yo pa mwen menm, mwen, you know, m pa t gen moun ki pou di m ke si w fè tèl bagay li pa bon non. Men m te wè yon lòt moun, m te wè yon moun fè l yon jan epi mwen fè l konsa tou. E m te fè rechèch tou. Premye fwa ou goumen. M di l deja, mezanmi pou sa m renmen konnen bagay goumen konsa, nou pa bon moun non. Premye fwa ou te fè mekòp, kòman w te santi w? Premye fwa m te fè, m pa sonje premye fwa m te fè mekòp, but mwen sonje premye fwa mwen reyalize yon bon mekòp ke m te reyisi tès flashback lan. Se lè w ap fè foto ansanm avèk telefòn ou, avèk kamera dèyè, avèk flash, pou ten an nòmal. E mwen te reyisi li. M panse premye fwa m te reyisi li se te pou fèt mwen. Se te makiyaj m te fè pou fèt mwen an. Yeah. Premye fwa m te reyisi li. E depi lò, yeah. Ki premye fwa yon moun blese w? A ki laj ou premye fè kòb ou? Premye fwa yon moun blese m. Franchman, si m di nou m sonje premye fwa yon moun blese m, like, tout moun konn blese m, manman m konn blese m, papa m konn blese m, yon senp mo yon moun di m kapab blese m. M vrèman pa, m pa konn ki premye, se pa ke m pa sonje, se pa ke yon bagay m te konnen e te premye fwa sa te rive m non, m pa sonje l paske m tèlman, kòmsi, m tèlman konn sibi de seri de bagay ke, like, se pa de seri de bagay ki grav, yon senp bagay ka blese w, donk, m pa sonje egzakteman ki lè, ki premye fwa moun te blese m. Paske yon senp bagay yon moun di w kapab blese w, yon senp bagay yon moun fè w kapab blese w, yon senp rega yon moun ba w kapab blese w, donk, m pa sonje sa. A ki laj ou fè premye kòb ou? M panse m te piti paske m te konn al vann nan mache Petyonvil ansanm avèk on, bon, m pap di bèlmè m, paske lè m fèt, papa m avè l pa t janm, pa t ansanm toujou. Papa m ansanm avè l te kite depi sou dènye pitit li, non, avan dènye pitit li. Dikou, m pa konnen si se bèlmè pou m di, but li te avèk papa m avan menm ke m te fèt, yo te kite tou. Men m te konn al vann nan mache Petyonvil ansanm avèk li. E se moun sa yo ki montre m lajan. Premye tabliye mwen te genyen, se te yon dam ki te konn vann bò kote l la ki te ban mwen l. Donk m te vrèman kòmanse fè ti kòb mwen byen bonè. Pandan l ap vann epi mwen menm ansanm avèk pitit li, nou mande l pou l ba nou pwomès tou pou n al pwomennen nan mache a. Dayè tout moun nan mache a te konn dam sa. Donk tout moun nan mache a vin konnen nou tou, vin konnen se pitit entèl, se pitit entèl. Like, gen de moun ki te konn menm panse se pitit dam nan m ye. Paske, yeah, m te konn souvan kote l lan e m te konn al vann ansanm avèk pitit li a. Pitit li a avèk panye an sou tèt li epi mwen menm avèk ti tabliye m m ap touche, you know. Paske depi lontan m renmen lajan. Ok. Ki premye bagay ou fè pou w fè lajan? Business. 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 M fè yon videyo kote m ap di tout kalite biznis ke m fè deja. Donk, mwen envite w al gade l. M pa renmen danfrans non, men m reziye m fè l. Men m pa renmen danfrans. Anfèt, m pa renmen danfrans nan perik. M pa renmen sa, but m reziye m. Ou sanble moun k ap prepare egzamen leta, ou toujou bezwen yo poze w kesyon. Se paske m konnen nou toujou bezwen yon update de vi YouTuber a, nou toujou bezwen konnen vi l mye. M konprann sa paske si n ap swiv yon moun, nou toujou ta renmen konnen plis bagay de li. E se pou sa mwen toujou ouvri ti opòtinite sa pou nou, pou nou kapab aprann plis de mwen. E m panse anpil nan nou renmen sa. Donk, videyo a gentan twò long, mwen ap kanpe li la. Ok, donk mwen ba nou randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo.